JL vin di w. Kisa bonè ye pou ou zanmi? Konbyen nan nou ki konvenk ke bonè li depann de sa li pral ye demen, sou akonplisman pèsonèl li, ak richès ke li pral genyen? Konbyen nan nou ki toujou di ke mwen pa ere paske kondisyon vi m pa reponn ak kritè ke sosyete a detèmine pou yon moun ere? Petèt ke kesyon sa yo pouse nou fè yon ti refleksyon sou mo sa a ki rele bonè. Mwen sètèn ke nou chak gen yon fason ke nou konprann mo sa a, e gen yon jan tou ke nou ta renmen li materyalize nan vi nou. Aparèy ideyoloji yo, tankou lafanmi, lekòl, laprès, ban nou yon imaj, yon pwototip de sa ki bonè a. Rapidman, nou deja konprann ke bonè pa zafè malere ak bouda chire. Paske, pou yo menm, bonè a lye avèk sa w posede, avèk richès ou, kondisyon ekonomik ou, eksetera. Poutan, reyalite a souvan montre nou kontrè de mesaj k ap sikile. Tankou anpil gran atis ak gwo zotobre, de moun ki gen tout sa yo bezwen nan vi a, ki tiye tèt yo paske yo malere, yo pa ere. Kidonk, èske richès ka fè yon moun jwenn bonè? Poukisa moun ki gen lajan pa janm souvan ere? Se vre, richès ka fè w akonpli anpil bagay nan vi w, men li pa sifi pou li rann ou ere oubyen pou w jwenn bonè. Paske, vrè richès la, se nan ou li ye. Mwen pa vin di w pa goumen pou sòti nan mizè, men mwen vle ou konnen sèlman zanmi, ke si motivasyon pou ou rich se pou ou ka jwenn bonè, ou fè erè. Paske bonè pa chita sou sa w posede, men se anndan w li ye. Wi, bonè w se nan ou li ye, zanmi. Si w vle ere, kòmanse travay sou tèt ou, sou amoni ou avèk ou menm, paske yon eta despri, se jan ou konsevwa l ki ap detèmine plas ou ba li nan vi w. Ou pa bezwen al chèche bonè w deyò oubyen akwoche w a yon bann faktè ekstèn sou pretèks ke se yo ki sous bonè w. Men, poze tèt ou kesyon sa yo. Èske pou sa mwen ap sakrifye tèt mwen an rann mwen ere vrèman? Èske mennaj sa a ke mwen vle plis ke tout bagay nan mond lan fè bonè m vrèman? Èske travay mwen, richès sa a ke m ap kouri dèyè l la, ki pafwa konn fè m pèdi dinite m, rann mwen ere vrèman? Mwen pa konnen kisa w ap reponn ak kesyon sa yo, men mwen konnen si bonè ou se sou moun oubyen sou byen materyèl li chita, ou pa ere vre. Bonè a, se kapasite w ke w genyen pou w byen avèk tèt ou, pou w renmen l e pou w asepte souri, menm si w gen 10,000 rezon pou w kriye. Pou fè byen ak moun menm ke pi devan se engratitid w ap jwenn. Se fason w ap pwofite de tout byenfè lavi ap ofri w. Se jan w renmen moun ki bò kote w. Se motivasyon ke w genyen pou w toujou fidèl ak tèt ou, ak konviksyon w zanmi. Anfen, mwen ap fini pou m di w zanmi, ke bonè, li la, li nan ou, pa chèche l deyò. Pa chèche l nan sa ki gen valè kantitativ, paske bonè pa kantifyab ni mizirab, men li chita sou bann ti detay sa yo ke ou pa ka wè, ni touche, men ki bay egzistans ou tout sans li merite. Menm jan Exupéry te di l, bonè se lesansyèl envizib pou je. Ou pa ka ni wè l, ni touche l. Men, ou ka santi l, ou ka eksperimante l. Li pa kite tras, men li ranpli vi w ak anpil bèl imaj ekstraòdinè ki ka fè w di wi, mwen jwenn bonè. Se te frè w, zanmi w, konseye w, Jean Louis Fedner.